jour de la Pentecôte. Jan Jezi te di l lan, Sentespri a te desann sou mesye yo, pandan ke yo te reyini dan lachanm wòt. Yo te tèlman santi sa k anndan yo a pwisan, yo pa t kapab rete ankò. Yo te oblije pete pòt al pataje l ak sila yo ki te nan nwa. E se lè sa a, apot Pyè ta pral preche yon mesaj, e 3000 nanm te vini a la repantans. E se te lè sa a tou legliz la ta pral pran nesans. E depi lò, mesye yo te fè de travay sa a veritab pasyon yo. Malgre kalamite, malgre pèsekisyon, yo te reziste ki fè, jis jounen jodi a levanjil ka toujou ap preche. Nan epòk sa a, yo t ap viv nan yon pafèt kominyon fratènèl, dans la fraction du pain, dans les jeûnes et dans la prière. Legliz la te tèlman pwisant, pa t gen plas pou maladi, pou move lespri, pou jalouzi, pou povrete. Jan Bib la te di l la, pa t gen endijan nan mitan legliz la, paske yo te fè egzakteman sa Mèt, Jezikri, te òdone yo fè a, ki se bay premye plas ak wayòm Bondye a, e lòt bagay yo va vini apre, kòm de. Sa pwouve ke pi gran richès ke yon moun kapab posede, se lè w konnen non w ekri nan liv ki bay lavi a. Se lè w si ke w fè pati rachte yo. Ben jounen jodi a, n ap viv yon legliz envèse, kote mesye yo ap chèche degi yo avan, wayòm Bondye a vini apre. E gen kote ki pa menm bay plas pou wayòm Bondye a, tèlman byen materyèl pran premye plas nan vi yo. Eben, anvi lajan, anvi relasyon, fè chak nèg fè ti tonèl pa yo, fè ti gwoup pa yo sou non legliz Bondye a. Sa koz jounen jodi a, legliz la san pwisans, san onksyon. Nan feyton sa a, nou pral fè w viv yon ekstrè nan legliz jounen jodi. L'église d'aujourd'hui se non l. Ann swiv. Legliz jodi a, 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 legliz jodi a. Ou kwè Julie p ap di madanm mwen bagay sa Letènèl? M pa vle pou l di madanm mwen sa, pou madanm mwen nan kot avè m, jis pou moun yo ta gentan konnen ke pastè te ofri sèvant lan yon bagay konsa non. Antouka, m konnen, li p ap di sa non. Paske m ap toujou ba l ogmantasyon an, li p ap di sa. Antouka, ban m ale ti rad sa yo sou mwen paske depi maten m nan lari an la. Kòman w ye? Byen, ou konn vin la? Oh, m konn vini wi. Depi m vin nan Mèlkad la, la, e isit la m toujou achte ti pèpè pou timoun yo bay sa yo. Mwen menm se yon zanmi m ki di m depi m rive bò Pongad la, m sike moute, m ap wè, m ap wè la pou yo konn fè. E aktyèlman vre m rive la dirèkteman wi. Oh, ok, m kontan sa. Isit la vann bèl bagay wi. Se sa m ap gade la wi pitit, se sa m wè la, m wè yon seri de bèl ti bagay. Ebyen kòm m mache prese, se yon bagay m te vin achte la pou timoun yo. E n ap pran randevou sou paj kè pou kankanat la, epi pou nou pale, m gen anpil bagay pou nou. Kilè n ap wè la? Dimanch maten. Ah ben ok cheri, n ap dakò. Legliz jodi a, legliz jodi a, legliz jodi a, legliz jodi a, legliz jodi a. Legliz Bondye beni nou. Amen. N ap ouvri chan desperans nou nan 28 fransè, chan desperans. Mon seul appui, c'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul. Les anges s'en vont, cet ami me reste. Jésus. Jésus seul, Jésus seul, cet ami, cet ami connaît mes alarmes. Son amour guérit ma douleur. Sa main essuie toutes mes larmes. Doux Sauveur, doux Sauveur. Nou refè l avèk pastè nou. Amen. Legliz, pa fè beni nou, pa fè beni nou, pa fè beni nou. Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Amen. Sa m ap di, e ke legliz la mouri. Bondye beni nou. Amen. N ap tande nou. Hein? E nou di Bondye mèsi paske li pèmèt nou kapab nan plas sa. Se pa tout moun ki jwenn chans sa pou kapab yon pastè. E alò, avan ke n ale pi lwen, n ap prezante nou e bèl madanm ke Bondye ba nou. E bèl prensès sa ke nou wè la legliz, sa se madanm pastè. E se sa k fè jodi a nou vini ansanm avèk yon mesaj ki trè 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 bon pou nou legliz. Bondye beni w. Amen. Bondye beni nou. Amen. E louvri Bib nou nan liv Malachi 3, vèsè 10, e pou nou kapab antre nan pen Senyè a pote pou nou jodi a. Bondye beni w. M santi nou mouri legliz, m santi nou mouri. An? Jan nou manje anpil lakay nou, epi lè nou legliz la, nou pa ouvri bouch nou pou nou pale. Ok, Malachi 3, vèsè 10. N ap li pawòl la nan non Papa a, Pitit la avèk Lespri Sen an. Amen. Ebre 7, Jezi gran prèt menm jan ak Mèlkisedèk. Koute sa l di nou, li di, Pote tout ladim lan nèt nan tanp lan, san wete anyen ladan l. Nou ka gen manje nan tanp lan, se pou nou fè sa pou nou wè si mwen p ap kenbe pawòl mwen vre. N a wè si mwen p ap louvri syèl la, fè lapli tonbe, si mwen p ap vide benediksyon sou nou an kantite. Bondye beni w. Amen. Èske nou tande sa Bib lan di a, kretyen? Amen. Se pou nou pote tout dim lan vini legliz lan san wete yon ti kras ladan l, legliz. N ap tande? Alò se sa k fè jounen jodi a legliz pa ka grandi. Legliz jodi a pa ka grandi paske fidèl yo, yo pa bay ofrann, yo pa bay ladim nan. Moun ap travay pou 10 000 peso, li vini di pas, se pou 200 goud wi, yo, m ap mete jou a. Epi poutan manti, moun ap travay byen. Sa vle di, yo pa vle bay kòb legliz la pou legliz la grandi. Bondye beni w. Amen. Se sa k fè m di nou pa ka beni, kòman n ap jwenn benediksyon an vre? Bondye p ap louvri syèl la pou lapli tonbe sou fwi nou yo paske nou pa bay ladim. Bondye beni w. Alò nou p ap di w anpil bagay sou sa, legliz, se sa ke nou pote pou ou aswè an. Nou vin di w, nou vin montre w pou bay. Gade yon bèl madanm ke nou genyen, nou pa vle pou l ap mache nan lari a pye, nou bezwen pou Bondye beni legliz la pou n kapab gen yon bèl machin pou nou pote. Oh, sè Henriette? Mwen antre, se kay pou ou. Pase non. Kijan w ye? N anfòm, n anfòm, nou byen. Medam yo pa la? Wi, yo la wi. Medam sa yo, pitit, depi yo nan chanm yo, nan telefòn, moun pa pran nouvèl. Ou pa tande bri yo menm nan telefòn. Depi nan telefòn yo ye, ou pa tande bri yo menm, menm, menm. Tèt chaje. M pa ka rele w non, silvouplè. Non, ou ka pase, sè Henriette. Se kay la pou ou, ou mèt pase. Ale non, ou mèt pase, fè sa. Nèla? Bon, sista, kote w te ye pa t janm wè w. Chita mwen kòmè kay sista. La mwen la, mwen la, m poze. E nou menm, kòman nou ye menm? Oh non. Sa nou t ap chèche. Kounye a Maria, ou vle di ou poko menm nan ti mennaj menm? Non, m pa gen mennaj pou le moman. Kounye a la, sèl lekòl mwen mwen vle, legliz mwen. Epi deyò a twò pa bon, m pa vle al lage kò m deyò a konsa konsa. Ou pa vle al lage, i kòman w konnen si gon bon moun deyò a? Bon, m ap tann Bondye lage pou mwen. Ah, se Bondye w ap tann. Wè mwen menm, m pa gen kounye a, m eseye, m lage lòt, pran lòt, ata m jwenn bon moun nan pou mwen. Oh chéri, kijan w ye? Byen. Dat sa, machin m pral pran la pou m al chèche w wi. Non, oh, m te anba, m te bò kòmè a, m t al chache yon lajan i te dwe m, i mete m chita, i di m, m ap vini. I lè konsa m dire, m ap tann li pa janm rive sou. Ou konnen Ayisyen sa yo, lè yo pran bagay nan men moun kredi, yo pa renmen peye. Cheri kòman w ye m? Oh, kote w prale w chèlbè konsa? Ah, m gen randevou avèk pastè pou yon reyinyon, ou konnen mwa sa se mwa mwa sa. Ah, pastè ou gen reyinyon? Wi. Ah, ale non, ou konnen se ou ki sekretè, ou pa ka deyò, ou pa ka. Wi, paske m gen pou m remèt tout enfòmasyon diran mwa a, tout sa Ale, ale, lè w gade pastè bouke tann ou la wi. Ale non. Ebyen cheri. Mwen wè Ok anpil. cheri. E pòte w byen tande. Ok. Dakò, dakò. Bon, lè w gade pastè ap tann li, bouke tann li la wi, li chita nan afè pa l la, makiye tout bagay. E pa konsa men fò eseye Maria. Ou wè ti Sandy, menm ti Sandy ou wè la, si m pa avè l ap pran devan m. Humm, pa di m manman. Wi fò ke mesye yo konnen. Ebyen medam m pap ka rete non paske. Madanm cheri, kòmè sa yo m ta renmen yo pou ou. Bon cheri ou konnen m fè kòmè sa yo pou m ka ede w. Sa ou fè l e ou vle wi. Paske m pa ka pastè pou ap fè bagay non sa se ou fè sa se paske ou vle. Non cheri e pou m ede w e pou m ede w. M konnen pou ede m men kòmè sa yo ou ka ayisyen pap fè sitou ayisyen. Ou konn kijan yo ye. Te pase wè nou, m wè nou pa rele m, nou pa ekri m, te pase wè nou. Non, nou tap tann ou chak jou, pat janm ou sèl nan travay legliz, ou pa gon menm on ti tan pou ou menm, ni pa zanmi, ni mennaj, ret ap fè figi w long. Fè figi w di. Oblije. Pa eseye pou wè. Oblije sa m fè. Vini, vini moutre sa m t ap di w la. Ou wè lè nou te nan match la, ou sonje lè nou te nan fèt? Ou pa sonje tifi a ki te pran bagay la, valiz la, ou pa sonje li te pran selilè, li revise selilè a. Wi. Sa k te gen ti valiz wouj la? Ah ok, ya m sonje ki tifi. Ah ki tifi sa mezanmi. Bon sa nap fè. Se konsa yo ye. Tèt chaje. Bonswa. Oh pitit fi m kijan w ye? Mwen byen gras a Dye. Oh m pat konnen si w te anndan an non. Li te la, li te la. Oh ou te vin wè medam yo? I manman w ak papa w kijan yo ye? Yo byen gras a Dye. Oh w ap salye yo pou mwen? M ap fè sa. Oh dja w prale? Wi m ale. Oh e poukisa w prale bonè konsa? M prale, m pral etidye ou konnen. Ok. An m kontan wè w wi. Mwen menm tou. Na wè. Wi m ale. Ok, ok. Bon cheri, sa w fè la? Kisa? Apa m di w, bon, kijan w kite vye tifi sa vin antre lakay mwen? Monchè. Mwen pa vle pou vye tifi sa ap timoun yo non. E sak pase? Ou konnen ti, l ap vin gate timoun yo. On moun k ap vin pran pòz levanjil li. Legliz jodi a, legliz jodi a, legliz jodi a, legliz jodi.